Ou pa janm imajine yon 24 desanm, epi pou Ayiti ta leve tou blan, nèj anvayi tout peyi a. Sa t ap bèl, hein? Sa w panse? Men, kounye a, vrè kesyon se, èske nou t ap kapab jere sa? Premyèman, nimewo 1, kou ta di Richa, sa t ap koute nou anpil lajan. Paske jesyon nèj se yon bagay ki trè koute. Ann pran egzanp ki byen senp. Ann pran egzanp vil de Kebèk ki sitiye l Kanada, ki gen yon sipèfisi de 454 kilomèt kare, sa vle di ki 60 fwa pi piti ke Ayiti. Ebyen, nan koze denèjman, ki vle di retire nèj nan lari a, sou twotwa, eksetera, li koute vil Kebèk anviwon 100 milyon dola pa ane. Kounye a, ann fè yon ti paralèl byen rapid, ann rantre lakay nou Ayiti, kote kouran se liks, bon jan wout se rèv, ramase fatra li menm se aza. Donk, si nou pa ka jere ti sèvis de baz sa yo, kijan nou pral fè jere yon bagay ki mande plizyè santèn milyon dola chak ane? E koze nèj sa ta pral mande pou estrikti kay nou yo chanje pou yo ka pi byen adapte avèk fredi a. Pa egzanp, nan konstriksyon yo, nou ta pral oblije mete izolan. Aprè konstriksyon, anndan chak kay ta oblije gen yon sistèm de chofaj. Sistèm sante nou an ki deja sichaje t ap gen plis bagay nan men l toujou. Paske ta pral gen nouvo maladi ki vini. Pa egzanp, ipotèmi, grip vyolan, eksetera. San konte, agrikilti nou an t ap pran kou tou. Paske gen yon ekip plant nou pa t ap ka kiltive ankò, sitou nan moman fredi yo. Donk, sa ta pral mande pou n ta envesti dè milya de dola pou n ta fini pa adapte nou. An konklizyon, san gwo devlopman ekonomik, nèj la, li t ap plis yon kriz olye pou l ta yon benediksyon pou peyi Dayiti. E ou menm, di m kisa w panse?